Sak pase tout moun, non m se Doré, byenvni sou YouTube channel mwen an. Antouka, videyo jodi an se pral tou apwopo kòman pou ka tèks yon fanm byen. M konnen nan moman sa la an Ayiti gen anpil ensekirite, anpil fanm pa vle sòti avèk nou. M konprann doulè nou mesye. Men nan tan sa w ap tèks, kidonk fò w byen tèks, fò w klè tout bagay sa yo fini, lè ensekirite a poze pou w jwenn 1, 2, 3, poukisa 4 sòti menn? Antouka brother, m pral ba w tout règ pou konnen pou byen pase lè w ap tèks avèk yon fanm pou ka diferan de lòt nèg yo. Antouka brother, si w nouvo bò isi an, m bay konsèy sou relasyon, devlòpman pèsonèl, fitness, stil, etc. Tout sa m konnen gason ap gen bezwen pou l ka alèz nan vi an. Frè m, si w nouvo, kisa w ap tann? Peze bouton abòne epitou aktive klòch la pou pa rate okenn videyo m ap lage. Epitou, m ap tou di nou, gwoup Facebook la mesye, li gentan a 600 konbyen gason. Kisa w ap tann brother? Premye link ki nan deskripsyon an pou ka entegre gwoup la oubyen al anba kòmantè YouTube lan pou ka fè demand ou. M gentan di w byenvni menn, paske gwoup sa anpil gason ki gen menm mindset avè m, avè w tou vle amelyore yo. Nèg yo ap pede reponn kesyon, poze kesyon enteresan nan gwoup sa. Si w enterese jan m di w lan, se premye link ki nan deskripsyon an. Premye règ pou konnen lè w ap tèks avèk yon fi, sispann voye mesaj grenn pa grenn. Anpil gason gen sa pou defo. Pa egzanp la, menm fi konsa tou. Lè y ap tèks avè w, yo ekri yon premye liy. Aprè sa, yo ekri yon dezyèm, yon twazyèm. W ap kraze telefòn moun nan. Mwen m pa renmen sa, alevwa pou fanm nan. Kidonk menn, si w ap di yon bagay, fè yon sèl mesaj pou ka voye l kareman. Stop plede voye mesaj grenn pa grenn. Epitou, m ap ajoute menn pou m di nou, pa voye mesaj. Pa egzanp la, ou nan yon bon konvèsasyon avèk yon moun, anplis, li wè mesaj la, li pa ret sou ou, ou konnen sa, w ap ekri l, poukisa w pa reponn mwen? Lè konsa brother, ou desann estim ou devan fanm nan. Kidonk, l ap wè w se yon nèg ki pa gen konfyans nan tèt ou, yon nèg ki pa gen opsyon. Bro, sispann. Lè moun nan pa ekri w, pa mande l sa w ap fè la, poukisa w pa reponn, kote w ye, etc. Baz, limit lan se 2 fwa oubyen 3 fwa. 3 fwa se limit lan. Lè w ap tèks avèk yon moun, ou ekri l yon premye fwa, li pa reponn ou, aprè 2, 3 jou ou relanse l, li refè w menm bagay la, zanmi, fanm sa pa vo tan w. Kidonk bro, move on. Gon lòt bagay ankò. Si moun nan fè w sa yon fwa, epitou ou pa vle parèt an ti jan raz pou reekri l ankò, sa m konn fè, teknik m konn anplwaye, pa egzanp la, ou tann lè moun nan mete yon stati, yon bagay ki vrèman enterese w, yon bagay li mete pou w ka pale ansanm avè l. Men, lè w ap poze l kesyon sa, lè w ap retounen pale avè l, bliye, fè tankou ou pa t konnen si moun sa te li mesaj ou, li pa t janm di w anyen. Pa janm poze l kesyon sou jan de bagay konsa ankò. Oubyen tou menn, al sou rezo sosyo yo, fè yon kòmantè, fè l wè w la. Mwen m pa renmen fè sa ditou. M pa renmen teknik sa, mwen m prefere story an. Tann lè l mete yon story, oubyen tann lè li mete yon status sou WhatsApp pou w ka relanse konvèsasyon an. Bro, dezyèm teknik menn, m vle fè w konnen ke pa ekri twòp. M pa kwè ou pran nimewo fanm nan w ap ekri avè l pou w vin tonbe nan friend zone, pou w vin yon zanmi, pou w vin yon frè kote y ap rakonte w tout pwoblèm. Pa ekri fanm nan twòp. M vle pou w al dirèk pou w di sa w vle a. Men nan ki sans? Mwen eksplike w. Pa egzanp, nan jan de mesaj, sa w ap fè la, èske w manje, bonjou, bòn nwi. Bonjou a bòn nwi an menn, pa ladann si ou pa gentan fè yon koneksyon a moun nan emosyonèl oubyen seksyèl. Sispann. Bonjou, bòn nwi prensès la, moun nan bezwen l nan men yon moun li vrèman apresye. Men si w fèk parèt, tout tan w ap poze l kesyon non stop etc. Ou pa janm fè yon avanse nan bi pou di l men kisa w vle, w ap tou nan lis zanmi menn, w ap tou nan lis nèg k ap bay plezi. E sesi, nèg li renmen an, nèg li vle a, p ap menm fè tout bagay sa yo pou li. Men yon lòt bagay ankò ou ka fè, ou konn kòman tan an ye, tout moun pa anvi sòti, etc. Men yon lòt bagay ou ka fè. Konsa, aswè a, m anvi pale avè w. Kidonk, w ap chanje bagay yo. Ou p ap rete nan limit peye tèks la. Ou di swa s on apèl oubyen yon FaceTime. Ki ka di moun nan konsa, m anvi pale avè w aswè a, èske w ap lib? Si w ap lib, fè m konnen epitou m ap ba w yon apèl. Brother, fanm sa ap tèlman kontan, l ap vrèman apresye w paske w dirèk, ou konn sa w vle, epitou yo renmen atansyon menn. Kidonk, fanm nan ap vle yon atansyon nan men yon nèg ki gen konfyans nan tèt li, ki dirèk. Eseye teknik sa, epitou w ap di m sa l pote. Bro, nimewo 3, siveye sa w ap poste sou rezo yo, sou stati w, etc. Konn kòman fanm ye deja. Otomatikman, ou vize yon fanm pou l ka mennaj ou, fè m konfyans, si l wè w enterese, li enterese avè w tou, li toujou ap siveye sa w ap di sou stati w, sa w ap fè sou stati w. Evite menn, lè w di moun nan w ap fè yon bagay epitou li wè w sou stati w k ap regle yon lòt bagay. Oubyen tou, w ap poste de seri de bagay raz sou stati w, w ap fè de seri de vye pòs, etc. Yon lòt bagay ankò, lè moun nan ekri w yon mesaj, anplis, ou pa reponn li, epitou lè l gade li wè w ap plede, epi lè l gade li wè w ap plede poste stati, frè m, ou cho. Ou disponib sou WhatsApp, anplis, moun nan fè yon repons, ou pa okipe l, tandiske w ap poste de seri de bagay, frè m, ou mele. Antouka menn, jere tout ti bagay sa yo. Bro, nimewo 4. poze fanm nan kesyon. E pa kesyon, sa w ap fè la, èske w manje, etc. Chache de seri de kesyon enteresan. M sonje m te fè yon videyo sou 9 kesyon pou konekte avèk yon fi. Chak grenn kesyon sa yo ka mennen anpil sijè konvèsasyon. Eseye yo brother. Epi tou brother, poze kesyon k ap demontre fi an ke ou enterese avè l. Pa egzanp, kòman jounen l te ye, kòman manman ye, kòman papa ye, etc. Moun nan ap wè ke ou enterese avè l, l ap wè ou enterese ak vi l, epi tou, atravè de kesyon sa yo, w ap di, men sa w te fè tou, men sa ou te fè pandan jounen an, etc. M espere jounen w pa raz, fò w ap fè de seri de bagay pou w ka enpresyone moun nan, pou w fè moun nan wè w tankou yon moun ki enteresan. Antouka, se yon teknik ganyan ganyan. Yon lòt teknik ankò, toujou sonje non zanmi l yo. Ok, lè l ap pale avè w de manman l, de papa l, lè l ba w non sè l, fè yon jan pou w ka sonje, pou lè w ap pale avè l ankò, pou w di, kòman entèl ye? Èske mennaj entèl lan byen? Ou t ap eksplike entèl fè yon bagay, yow, moun ap di, kèt, moun sa prete atansyon avè m. Toujou sonje non moun ki pwòch li yo bro. Nimewo 5, yon erè pou pa janm fè. Pran san w, pran tan w ekri byen. Pa nan bagay ekri an parabòl man. Pa nan bagay ekri fason tout moun ap ekri. M di w sa deja, fò w diferan, ok. Gen de seri de fi ki pap care, gen de seri de fi plizoumwen, gen de seri de fi ki pap pran l nan men w. Pran san w, ekri byen man. Monte nivo a nan yon sans, ok. Depi w enterese a moun nan, konfòme jan w ap ekri. M pa vle pou w ap ekri l menm jan ak tout lòt gason. Paske chak jou, anpil gason menn ap ekri menm bagay yo, ap di menm bagay yo. Lè konsa, tout gason yo raz, ou menm fon jan pou diferan pa rapò avè yo. E se diferans sa tout fanm ap chèche lakay tout gason menn, pou yo diferan pa rapò avèk lòt yo. Kidonk menn, pran san w, ekri byen, ekri mo yo byen, mete pwen dentèwogasyon, eksklamasyon, pwen, etc. Bro, nimewo 6, on lòt erè ankò menn. Pa itilize twòp emoji. Pa di w pa voye emoji, men sispann voye twòp. Ou annik di yon bagay, ou voye zye kè, ou voye yon kè, ou voye yon ti tonton k ap ri, etc. Stop man, stop, ok? Ou voye yon ti tonton k ap kriye. Fanm pa renmen nèg ki twò sansib menn, k ap pede fè makak menm nan tèks. Kidonk, jere tout ti emosyon w menm nan tèks. Baz, nimewo 7, pa voye foto sa w konnen m konnen. Moun nan pa nan pyès anyen avè w, pa gon koneksyon seksyèl, ok? Nou pa pale de sa, ou annik parèt, ou voye foto zo ba li. M di w yon bagay, l ap montre tout zanmi l yo menn. L ap montre tout zanmi men sa w gen nan janm ou etc. Anplis menn, pou nèg ki nan gym yo, si w ap pale de sa avè l, ou ka voye yon foto, men fè l 2 fwa, m pa konseye w. Tout tan ou pa nan anyen a moun nan, epi tou w ap voye foto, foto kò ba li, foto kò ba li, boz. Baz, li vin raz, ok? Ou ka voye yon foto epi tou aprè 2 3 mwa m pa konnen, ou ka voye yon lòt foto ankò si l mande, men sispann pede voye foto kò w etc. Epi tou brother pou m fini menn, ou sipoze gon objektif ok. M pap fini videyo sa san m pa ba w yon ti bagay pou met nan brenn ou menn. Objektif, se yon bagay ki vrèman enpòtan pou tèks fi. Ou wè mwen menm, si m ap tèks a yon moun, m konn poukisa m ap tèks avè l ok. Si se pou biznis, si se pou fanm, etc. E m pa pran telefòn fanm konsa. Depi m pran l, m konnen m gon objektif. Swa pou m fè dis, swa pou m fè dat, etc. M konnen objektif sa, si m pran nimewo telefòn nan, li ka ban m yon lòt randevou. Aprè randevou sa, tout bagay se objektif, se sa ki pral pèmèt ou bouste w. Pa pèdi tan w plede ekri fanm pou y ap pran w pou zanmi, pou y ap rakonte w pwoblèm. Se meyè fason pou yo ka mete w nan friendzone. Fè l konnen sa w vle a, ok. Ou pa bezwen di l mo pou mo, men fanm yo pa egare. Kidonk men, gen objektif, konn sa w vle, etc. Antouka men, se te fen videyo a, pa bliye tcheke gwoup la, se premye link ki nan deskripsyon an. Si w nouvo men, sonje pou abone w epitou aktive klòch la pou pa rate okenn videyo. Si w te rive nan fen videyo sa, m vrèman apresye w brother, bay videyo sa yon like paske li ede nou anpil. N ap wè demen pou yon lòt videyo.